Bonjou, bonswa tout moun. Teknoloji an Kreyòl rantre lakay ou ak yon lòt videyo. Nou espere w te pase yon bòn semèn e n kontan jwenn ou pou videyo jodi a. Videyo jodi a trè senp e trè kout. Gen anpil moun ki toujou ap mande m kisa ke mwen itilize pou videyo teknoloji an kreyòl yo. M panse ke mwa sa a, m pral fokis avèk ti bagay ke m itilize ki rann pwodiksyon teknoloji an kreyòl vin pi fasil pou mwen. M pral montre w kòman m ranplase tout trepye sa yo avèk yon sèl bagay jodi a. Konnen n toujou pran yon ti poz, n ap tounen aprè poz la. Ret branche. Mèsi paske w rete branche. Si w fèk tonbe sou videyo sa a, nou se Teknoloji an Kreyòl, nou lage videyo chak samdi a 9 è 30 nan maten. Si w poko swiv nou, ale sou Facebook, Instagram, Twitter, swiv nou la, epi ale sou YouTube, tape Teknoloji an Kreyòl. Lè w fin abone, peze bouton notifikasyon an chak lè nou lage yon videyo pou w kapab gentan konn sa. Depi kòmansman ane a, nou t ap pale de Yolo Box, youn nan ti aparèy ki rann lavi m oubyen pwodiksyon teknoloji an kreyòl fasil anpil. Ebyen, nou te vle rete sou menm liy lan pou n montre w rès bagay ki rann lè m ap fè yon videyo pou teknoloji an kreyòl ki pèmèt li fèt byen rapid san pwoblèm. E se sa k fè n ap rete sou menm liy sa a. Nou pral fè de videyo ki vrèman senp pou jis montre w kèk ti bagay ke ou menm ou te gen dwa pa t konnen oparavan ki rann mwen fè yon videyo byen fasil. Alò, l pa fin fasil vre non pou w pa konprann videyo yo fèt fasil. Lè m te fèk kòmanse teknoloji an kreyòl, mwen te konn gen plizyè trepye m ap itilize e espas mwen te vrèman piti. Sa vle di ke chak lè mwen fin filme yon videyo, fò m retire limyè sa yo e mete de kote, fò m retire trepye sa yo, m ap kase yo pou m mete yo de kote, paske lè w gen timoun piti, pye ap frape ladan yo, ou ka pèdi aparèy, eksetera. Donk, sa te vin rive kote ke mwen te oblije ap panse kisa pou m te fè pou m te elimine tout trepye sa yo, paske ou gen limyè prensipal, ou gen limyè pou ranplisaj, ou gen limyè pa dèyè do, eksetera. Donk, si w poko konn tip de limyè sa yo oubyen plasman sa yo, mwen fè yon videyo sou limyè deja. M ap mete lyen an anlè a pou ou oubyen anba a, ou kapab al gade. An me 2021, pandan m ap chèche sou Amazon konsa, mwen tonbe sou Manfrotto Autopole vètikal avèk orizontal. Pa m nan nan nenpòt 82.7 pous a 145.7 pous. Sa vle di nan minimòm longè li ka ale nan 82.7 e nan maksimòm longè li ka ale nan 145.7 ki vrèman enteresan. E jan w ap gade kounye a la, li ka kenbe, li ka pran anpil, anpil bagay. Li ka pran anpil pwa sou li. Li genyen yon presyon nan manch lan, w ap wè l gen yon ti bouton wouj ladan l, ou ka peze ti bouton wouj la pou lage manch lan ki pou fème l la. Donk lè manch sa a fin soti kounye a la, epi ou menm, ou kapab, lè w mete l nan wotè ke w vle a, epi w peze manch lan ankò, paske se manch lan ki tansyon an, epi li menm pou l pran longè li vle pran. E nan pwent lan tou, w ap wè li vini avèk yon plastik ki pèmèt lè l ap mòde mi an, li ka mòde l byen, li ka mòde l di. Donk, m panse ke ki vrèman enteresan. M pa janm gen pwoblèm avè l, li pral gen 1 an kote w wè li a la, san pwoblèm. Mwen gen anpil bagay mwen mete sou li. Mwen mete limyè prensipal mwen sou li. Lè m ap fè B-roll oubyen lè m ap fè thumbnail kounye a, se prèske li menm ke mwen itilize. Lè m ap fè backlight, jan w ap gade kounye a, se backlight mwen an, se ladann li konekte. Mwen konn mete plizyè lòt limyè sou li ankò. Mwen konn mete 2 gwo limyè. Donk, sa vle di ke li ka pran plis pwa toujou. Mikwo m, kamera overhead mwen, se la mwen konn mete l dèfwa, mwen konn mete telefòn mwen, eksetera. Donk, li pran anpil pwa, nou pa bezwen enkyete nou. Donk, li prèske genyen 1 an kote nou wè l koke a la. Ou ka mete l orizontal, ou ka mete l vètikal. Sa pral depan de ki jan plas ou ye, ki sitiyasyon ke w ye. Pri li vann se 129 dola plis taks. Si w ta enterese, m ap mete yon lyen anba pou ou ka tcheke kote w ap jwenn li. Wi, w ap bezwen lòt akseswa avè l ki pou kenbe kèlkeswa sa w pral mete a, swa limyè, swa mikwo, swa kamera, eksetera. Mwen, ansanm avè l la, jan w ap gade a, mwen gen plizyè akseswa. Mwen gen yon enpak 2 pous, enpak 2 pous avèk yon enpak 6 pous. 6 pous la, mwen te twouve l te twò long paske lè m desann, limyè a desann twò ba. Avèk limyè prensipal la, mwen sèlman itilize yon 2 pous, jan w ap gade kounye a la. Lòt akseswa ankò w ap bezwen, ki pa vrèman obligatwa, w ap bezwen yon super clamp. Super clamp lan fè prèske menm bagay ansanm avèk enpak jaw grip la. Sèl diferans ki genyen, se ke super clamp lan li menm, li tou vini ansanm avèk kòmsi si w jis bezwen mete yon kamera ladan l, ou ka mete yon kamera ladan l. Pandansetan, si w ap itilize jaw grip la, w ap bezwen ti bouton kòmsi pou konvèti l, pou l ka ba w ti vis piti yo pou mete nan dèyè kamera, ki yon ti jan diferan. Ou ka jis achte yon extension arm, ki se enpak toujou, epi w mete nan super clamp lan, epi w vin fè l fè yon sèl bagay. Li vrèman enteresan akoz ke w ka itilize l plizyè kote, soti deja avè l, espas kote m konnen ki limite, ki piti, eksetera, ki vrèman itil mwen. Si w sou Facebook, m ap mete yon lyen pou ou anlè videyo sa a. Si w sou YouTube, m ap mete yon lyen pou ou nan deskripsyon videyo sa a. W ap jwenn tout aparèy, w ap jwenn tout akseswa ke m itilize, ke m pale de yo nan videyo sa a la. Si w poko swiv nou, nou se Teknoloji an Kreyòl, nou lage videyo chak samdi a 9 è 30 nan maten. Swiv nou, pataje avèk yon zanmi, epi abone ansanm ak Teknoloji an Kreyòl. Paske m konnen dèfwa ou gade videyo a, ou pa menm abone menm. Abone ansanm avèk nou pou n kapab kreye plis kontni pou ou. M pral montre w anpil bagay ki rann mwen vin fè videyo pi rapid ke jan m te konn ap fè l avan. Mèsi paske w te gade videyo sa a. Kanta pou nou menm, nou kase randevou pou samdi si Dye ve. Babay.